Hey timoun, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a se madi, se yon bèl jou. E mwen menm espesyalman, m la, m poze m la nan yon ti plas, m vin fè yon djòb. E pandan m ap fè djòb la, gen yon bagay ki pase nan tèt mwen, paske mwen wè yon blan, m te gentan abitye avèk koutim nan, m te gentan abitye avèk tip de manje sa yo. Paske mwen menm mwen fè, avan m te rive isit, mwen konnen yon pakèt peyi, m te gen chans rekonèt yon pakèt peyi, bagay sa yo, kilti yo, kòman yo fonksyone, tout bagay, manje yo, tout bagay sa yo, kòman yo danse, kòman, anyway. E pandan m vini sou ti plas sa a, m vin manje nan Wawa. Epi, m te wè yon Meksiken ki t ap manje yon rakèt. Men se pa premye fwa. Okontrè, m manje l tou, m konn manje l dèfwa. Lè m te rive Meksik, m te wè moun ap manje rakèt. E rakèt, nou konnen lakay pa nou, yo mete l nan dlo, lè dlo a sal, pou poze tout fatra yo anba, tout kras yo, tout mikwòb yo anba, epi dlo a vin klè, nou menm nou ka itilize l. Youn nan bagay ki te parèt biza pou mwen, se ke lè m te rive Meksik, m te wè moun yo ap manje rakèt. Yo boukannen l, yo mete l nan salad, yo pike tomat, cilantro, cilantro a se pèsi, yon bagay konsa. M kwè pèsi, m pa raple m. Pèsi, m pa konnen, whatever. E yo mete, yo fè yon salad, yo manje, yo konn manje l konsa, yo boukannen l. E jodi a, m vin la, m jwenn yon Meksiken k ap manje l ankò, e m te chita bò kot misye a, m te di misye, sa k fè Meksiken yo renmen rakèt konsa? E misye te reponn mwen sensèman, li di m konsa li bon pou yon pakèt maladi, li netwaye lestomak ou, tout bagay sa yo. Epi m di misye konsa, epi Ayiti yo pa manje l non. Misye di, m pa ka konprann, Ayiti se yon peyi pòv, epi yon bagay ki sitèlman bon konsa, epi nou menm nou itilize l pou nou fè yon bagay konsa. Rakèt bon anpil, li bon pou yon pakèt maladi, e malchans pou nou, nou menm ki Ayisyen, kilti nou pa pèmèt nou manje l. Nou konprann? Si w poko fè eksperyans sa, guys, m swete w pran yon rakèt, boukannen l, epi koupe l, manje l. W ap wè, bagay sa tèlman bon, m konnen nou pral ri m, men se li l ye, nou konprann? E fè w manje l, apre sa n a di m nan kòmant la. Ok guys, pase yon bòn aprèmidi, ke Bondye pwoteje nou, ke Bondye ba nou anpil enèji nan travay nou, epi pou nou akonpli jounen an. Bye bye!